Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a m pote yon videyo pou nou ki vrèman enteresan. E se yon plezi pou mwen pou m pataje dè enfòmasyon k ap itil nou. Ebyen nan videyo sa jodi a m vin pataje avèk nou 10 sekrè WhatsApp ke nou tout ta dwe konnen. Se pou sa m ap mande w si w potko abòne, fè sa kounya la menm zanmi m. Peze ti klòch notifikasyon an, bay videyo a yon like, kite yon grenn kòmantè pou nou ki ap vrèman enteresan. San twòp pale anpil n ap antre dirèkteman nan videyo a. Sekrè nimewo 10. Nou prale nan WhatsApp. Lè ke nou rive sou WhatsApp la la zanmi m, nou prale nan 3 ti pwen sa anlè a la. Nou prale nan paramèt. Nou prale nan kont. Nou prale nan konfidansyalite. Ok zanmi m, lè ke nou rive la nou prale nan prezans an liy. Ok zanmi m, lè ke nou rive la, nou wè tout le monde, mes contacts, mes contacts sauf personne. Ebyen w ap klike menm nan pèsòn. Ebyen w ap desann anba ankò, w ap klike menm nan identique à dernière présence en ligne. Ebyen la zanmi m, pèsòn moun p ap ka wè a ki lè ou te an liy sou WhatsApp. E menm si ou pa itilize WhatsApp sa ankò, pèsòn moun p ap ka wè a ki lè ou te an liy sou WhatsApp sa e nan ki dat. Sekrè sa vrèman enteresan zanmi m. Sekrè nimewo 9. N ap rantre nan WhatsApp. N ap ale nan 3 ti pwen sa la ankò. Nou prale nan paramèt. Lè ke nou rive la, nou prale nan kont. Nou prale nan konfidansyalite. Ok zanmi m, lè ke nou rive la, nou wè confirmation de lecture. Ok zanmi m, n ap dezaktive sa. Ebyen zanmi m, kisa sekrè sa ye? Ebyen, menm si ou ta li mesaj yon moun voye ba ou sou WhatsApp, moun nan p ap ka wè si ke ou li mesaj la, e menm si ou li stati yon moun tou, li p ap ka wè si ke ou li stati l. Ebyen, sekrè sa vrèman enteresan zanmi m. Men pa kont tou zanmi m, ou p ap ka wè lè ke yon moun mete yon stati tou, e se konsa tou lè ke yon moun li mesaj ou voye ba li sou WhatsApp, ou p ap ka wè si ke li li l tou zanmi m. Sa pral depan de ou menm si ou vle aktive l tou zanmi m. Sekrè nimewo 8. Nou prale nan WhatsApp ankò. Nou prale nan 3 ti pwen sa anlè a la. Nou prale nan paramèt. Ok zanmi m, lè ke nou rive la, nou prale nan diskisyon. Lè ke nou rive la, nou wè visibilité des médias. Nou wè li dezaktive, n ap aktive l. Ebyen si toutfwa nou aktive opsyon sa zanmi m, lè ke yon moun voye yon mesaj oubyen yon videyo oubyen yon imaj ba ou, ebyen l ap anrejistre nan galri telefòn ou an, men si toutfwa ou dezaktive l, ebyen li p ap gen aksè pou li anrejistre nan galri telefòn ou an zanmi m. Se vrèman enteresan. Sekrè nimewo 7. Nou prale nan WhatsApp ankò. Nou prale nan 3 ti pwen sa la. Nou prale nan paramèt. Nou prale nan kont. Nou prale nan konfidansyalite. Ok zanmi m, lè ke nou rive la, nou prale nan photo de profil. Lè ke nou rive la, nou wè tout le monde, mes contacts, mes contacts sauf personne. Ebyen la, si m klike menm nan mes contacts sauf, ebyen apati de la, m kapab chwazi moun ki pou pa wè foto pwofil mwen zanmi m. Sa vle di moun ki p ap ka wè foto pwofil mwen gen sou WhatsApp mwen an zanmi m. Se vrèman enteresan. Ebyen si m tounen, si m klike menm nan pèsòn, ebyen la zanmi m, pèsòn moun p ap ka wè kenn foto pwofil mwen mete sou WhatsApp mwen an zanmi m. Se vrèman enteresan zanmi m. Sekrè nimewo 6. N ap prale sou WhatsApp. Nou prale nan 3 ti pwen sa la ankò. Nou prale nan paramèt. Lè ke nou rive la zanmi m, nou prale nan itilizasyon done e stokaj. Lè ke nou rive la, nou prale nan gérer le stockage. Ok zanmi m, lè ke nou rive la, ebyen zanmi m, sa se moun ke ou pale avè l plis sou WhatsApp zanmi m. Sa vle di la, apati de la, ou ka verifye a kiyès mennaj ou pale plis sou WhatsApp. La ou ka remake ou wè premye kontak la, sa vle di se avè moun sa mwen pale plis sou WhatsApp. Mwen pataje plis videyo, plis foto, plis imaj. E dezyèm moun nan se menm bagay. Sa vle di dezyèm moun mwen pataje plis imaj, plis videyo, plis odyo ansanm avè l zanmi m. Se vrèman enteresan. Sekrè nimewo 5. N ap prale sou WhatsApp ankò. Nou prale nan 3 ti pwen sa la. Nou prale nan paramèt. Nou prale nan kont. Nou prale nan konfidansyalite. Ok zanmi m, lè ke ou rive la, ou prale nan délai avant disparition. Ok, w ap klike menm sou lè ke ou rive la zanmi m, wè yo ba w 24 èdtan, 7 jou, 90 jou, e non. Sa vle di la zanmi m, si w kite l sou non, sa vle di depi ke ou voye yon mesaj ba yon moun, ebyen li p ap janm siprime sou WhatsApp li a. Ebyen si w klike menm sou 90 jou, mesaj sa ou voye ba moun nan, l ap gen 90 jou avan ke li siprime. E si toutfwa ou kite l sou 7 jou, ebyen mesaj sa li menm, apre 7 jou, l ap siprime otomatik. E si w kite l sou 24 èdtan, apre 24 èdtan zanmi m, l ap siprime sou mesaj sou WhatsApp moun nan ou voye ba li a zanmi m. Mwen, m ap chwazi kite pa m nan sou 7 jou zanmi m. Se vrèman enteresan zanmi m. Sekrè nimewo 4. N ap antre nan WhatsApp ankò. Nou prale la nan 3 ti pwen sa la. Nou prale nan paramèt. Lè ke nou rive la zanmi m, nou prale nan diskisyon. Ok zanmi m, lè ke nou rive la nou wè antre pou anvwaye. Ebyen zanmi m, si m aktive opsyon sa la, ebyen m ap fè bak, m pral moutre nou. Ok zanmi m, pa egzanp si m klike menm sou kontak sa la, pa egzanp si m ekri moun sa bonjou. Ok zanmi m, la nan espas sa la, ou wè kote m te ka jwenn bouton pou antre a, ou wè mwen jis jwenn yon bouton pou anvwaye. Pa egzanp, si m klike menm sou li la, w ap wè mesaj la li menm li ale zanmi. Sekrè nimewo 3. Nou prale nan WhatsApp, nou prale nan 3 ti pwen sa la ankò, nou prale nan paramèt. Ok zanmi m, lè ke nou rive la, si n ale nan kont, nou prale nan konfidansyalite. Lè ke nou rive la, nou prale nan stati. Ok zanmi m, lè ke nou rive la, nou wè mes contacts, mes contacts sauf ne partage qu'avec. Sa vle di si m klike menm la, ebyen la apati de la zanmi m, m kapab chwazi moun m pa vle ki pou wè lè ke mwen mete yon stati. Sa vle di menm si mwen mete yon stati, apati de moun sa yo ke mwen koche la, yo p ap kapab wè. Ebyen lè ke ou fin chwazi moun sa yo ou pa vle ki pou wè stati w la, ebyen w ap klike menm la, epi l ap tou anrejistre zanmi m. Se vrèman enteresan. Sekrè nimewo 2. N ap antre nan WhatsApp. Pa egzanp, si m klike menm sou kontak sa, pa egzanp, si m bezwen voye yon vòys ba moun sa. Pa egzanp, la m ap voye Ebyen apati de la m ap kapab tande tout sa mwen voye ba moun nan si ke mwen pa fè yon erè m ap tande l. Vòys la. Ok la m ap voye vòys la zanmi m, ou ka remake wè vòys la li. Ok zanmi m, la si tout fwa mwen wè mwen pa fè erè m ap voye ale, men si tout fwa mwen te fè yon erè m ap klike menm nan kòbèy la la pou m siprime l. Piske mwen pa fè erè m ap klike menm la pou m anvwaye l. La w ap wè otomatikman zanmi m mesaj la li menm li anvwaye. Sekrè nimewo 1. N ap klike men nou la sou WhatsApp. Ok zanmi m, lè ke nou rive la, ebyen sekrè sa zanmi m, si tout fwa ou ta vle siprime tout diskisyon ou gen sou WhatsApp ou a, se vrèman fasil zanmi m. Nou prale la nan 3 ti pwen sa la. Nou prale nan paramèt. Lè ke nou rive la, nou prale nan diskisyon. Epi la n ap desann pa anba. Nou prale nan historique des discussions. Ok zanmi m, lè ke nou rive la, n ap klike nan effacer toutes les discussions. Epi la n ap aktive sa, n ap koche sa. Epi la n ap klike nan effacer les discussions. Epi n ap fè back. Epi la zanmi m, ou ka remake ou wè pa gen kenn diskisyon ki rete la. Ou ka remake ou wè tout diskisyon yo menm yo gentan siprime. Ebyen zanmi m, si ou te renmen videyo a, pa neglije bay yon like. E si ou potko abòne, fè sa kounya la menm zanmi m. Pa bliye peze ti klòch notifikasyon an e kite yon grenn kòmantè pou nou ki ap vrèman enpòtan. M ale, n ap tande vwa sa ankò nan yon lòt videyo ki pi presize.